renmen w a se lopital wi. Men m te pase l yon slap pou l konprann. M nan yon chanm. M al di w m te nan yon chanm otèl m te deja sou prèt kabann. Depi lè sa, lè sa m sispèk misye masisi wi. An mwens ke d'une semaine, m kapab fè w disparèt e kite Sendomeng. Jis avèk yon complain. Move nouvèl pou Fantom. An men, Masisi Ti Kolòn soti nan silans li apre Fantom te di li te ba l slap bò figi a lè l te al jwe sou li a. Masisi a di konsa, Fantom, l ap fè Fantom kite Sendomeng. L ap fè Fantom bay Sendomeng blan li. Mezanmi bagay yo tèlman konplike se pa blag. Gade, ou menm ki poko abòne ansanm avèk chanèl sa, abòne ansanm avèl, pataje videyo m yo, kòmante, like, di sa w panse. M pral mete tout videyo kote Fantom te live, li t ap di sa l t ap di Ti Kolonn li te bat Ti Kolonn li te gntan wè Ti Kolonn masisi lè l te al jwe pou li a. Epi Ti Kolonn tou reponn li, m ap mete menm videyo nan menm videyo sa w ap wè kote Ti Kolonn reponn, kote li di li ka fè Fantom kite Sendomeng. M p ap pale anpil nan videyo a, ann tande rès videyo ansanm avè m. M renmen w a se lopital wi. Men m te pase l yon slap pou l konprann. M nan yon chanm. M al di w m te nan yon chanm otèl m te deja sou prèt kabann. Depi lè sa, lè sa m sispèk misye masisi wi. Ey, si misye konyen li pou l gen kran pou l di l konyen. Men nèg ki konyen fò l gen kran pou l di l konyen. M pa goumen pou sikonstans. M goumen pou m fè notoryete m a fòs mwen. Kisa k fè m nève a Ti Kolonn menm? Mwen pwoblèm a oryantasyon seksyèl misye a. Se paske misye vle plis fanm ke madanm li. Se paske misye ap vann yon bagay tankou li te nan klozèt la li mete l deyò epi li pakè. Se 2 timoun ki fè l swadizan di te gason. Kòm li te di depi mwen gade depi a 11 an l ap fè masisi. E sa m di la k al fouye pou n chèche l. E se youn nan bagay ki nève m anpil wè misye. M pral di nou bagay. M pral di yon bagay e pou misye demanti m. E si misye manyen tete Fantom e pou l di m tou. Misye, lè m fèk vin isi m ret la Churchill. Nan 27, anba nèt. Te gon pwoblèm 200 dola mesye. Misye rele m gon patnè m yo rele Watson. Bon patnè m. Misye te anba m pa t ko desann. Li rele m di Watson ou gen kòb si w bay misye 200 dola mwen. Misye 200 dola sa l ap remèt mwen wi. Tonnè kraze m l ap remèt mwen. Serye wi Jim, l ap remèt mwen. E m pa m okipe gason isi nan masisi a nèg. Gadon kaka mesye. Ou konn sak nèvem chak m vire m wè misye foto fanm, misye pi fanm ke fanm. Gadon kaka ti konan ou pa konn sak pare pou ou tande papa. Ou konn sam pare pou ou. M ta swete lè w vin Sendomeng ou wè sa ou wè sa m resi di misye sa. Ou wè m resi di sa a tout kèm. Pran l pataje l. Di ti kolòn make sure Si l te konn konyen pou l di l konn konyen. Depi l vin Sendomeng m kwaze l m ap tiye l. Pou masisi an kachèt. M pa gen pwoblèm masisi ki live la. Pou lè w kache aprè w vin ka. W ap fè m ou peye m pou m tiye l. Gen de bagay misye fè m pral di nou bagay. Lè manman Zimbabwe ansent pou mwen, m al jwe pou misye. M al jwe misye pou 3500 dola ameriken. Lè sa e pou kòb sa m te konn jwe. Misye banm 2000 dola m mou. Misye fè ti pyem fè otèl mwen. E lè sa m pouse la vin misye oh. Map dòmi anba dò vin kouche sou pwent vin chita sou pwent kabann map eseye kouche. Kèt manman w masisi. Sa m pa konnen mesye. E si map manti masisi a e pou l demanti m. Se masisi masisi estera. Si l konyen m e pou l di l konyen m. Epi misye di m ou mèt ale map voye kòb la ba ou. Tout sa map di la si m fè manti pou misye di m manti. Bon e konnya m rele misye. Ay wè misye pase misye nan tèt mwen menm. Oh tonnè kraze m malè. M pa konn si Olivi si li sanble se masisi a misye donk mwen m pale pou li. Si wap vin la menm. Misye e misye pa janm voye kòb la ban mwen. Lè m rele misye, m di misye patnè, apa w gen kòb mwen pou voye ban m, rès kòb mwen pou voye ban mwen, voye ban mwen. E m gen mesaj yo, m save mesaj mwen yo. Misye apa w voye kòb la ban mwen? Misye di m, o, a tèl bagay. M di misye, ou konnen m pral voye tcheko pou kòb la? M di misye sa nan on minit, nan apre 5 minit kòb mwen vin jwenn mwen. Eeyy gad yon kaka mesye. Tout kote w vire masisi sal sa. Ou konn sa fè m fache plis ke sa? M pral di sa fè m fache plis ke sa. Ou wè lè w gen masisi ki montre w masisi w ye a, lè w tòg, ou kenbe l lwen. Men lè w gen masisi ki bò kote w la, ou masisi ou alèz pou di m wi. Bon m pete tèt ou la, m fann tèt ou la wi, chawony. M konnen w pa masisi paske ou leve timoun avè m. E kouzen m. Men papa, ou konn sa fè map map bat misye anpil, misye pa respekte pitit li genyen. Imajine w pitit pral lekòl, epi gen zanmi kap fè w, gen black ameriken kap fè w cheri kanmenm wi. Se makèy pou madanm misye pou wadèvè e manman w jodi a fè byen ou ka ale manman w pou di bòn fèt. Papa. Ou pa wè wont ou fè fanmi w pran. M wè lè yo pale de ou, ou vin ouvè kò w. Bon mwen menm m pale de ou ouvè kò w pou m montre w bagay. Papa. Non papa. Non, non. Misye rive twò lwen. Mwen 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 pa sezi non. Misye vin abiye an fanm. Misye ap fè tout kaka. Non monchè. Tande pitit gason an. An mwens ke d'une semaine, m kapab fè w disparèt e kite Sendomeng. Jis avèk yon complain. Li la. Ok, li la, threat la la, e m tande l, mwen resevwa l, plizyè moun voye l ban mwen, but li la. Ou fè l avèk Carel Pèd, ou fè l avèk tout moun nan biznis lan, paske depi w bon blougal, ou menm fè l avèk pwòp parenn pitit ou ki se Izolan. Demen si Dye ve w mete tèt ou nan yon pozisyon kote ke ou al fè yon ekskiz fòmèl paske ou te depase, ou te exaggerate. M pa vin fè politik avè w e m p ap fè politik avè w, m panse nou gen anpil bagay pou n di, Fantom, nou gen anpil bagay pou n di, and guess what? Tomorrow is not guarantee, I'm gonna tell you this right now. Tomorrow is not guarantee. Demen pa garanti. Wè Mikaben travel al an Frans, li pa tounen. Donk, si lè veni se ou k pou etenn lavi m, I'm ready for it. Paske m pa janm pran presyon nan men menm koko manman m, Fantom. M poko janm pran presyon nan men menm koko manman m. Alright? So, m konnen w fristre, m konnen petèt gon bagay anndan w nan moman an ki pa fè w byen, but ou se inik atis. You actually the only one, inik atis ki oze le dwa pou fè statement sa. Alright? So, Fantom, yes, m te pwomotè, m te konn met kòb nan pòch ou alepòk, ou pa t konn jwe pou mwen gratis, e aprè w fè statement sa, ou di ke mwen te chita sou pwent kabann. M pa konnen poukisa w kreye manti sa. Men pa bliye w al jwe pou mwen nan Ben's Palace, Senmak, ti kolòn pa m Meli Melo, ke m ap vin avèk flyer sa trè byento pou moun yo. Donk si m te rive nan yon pwen pou moun ke w ye, Fantom ke w ye, pou jan djidji gason, dan dan dan, tout nèg ka masisi sof Fantom, blablabla, ètatnatatatnatatatata, radòt, epi ou te vin aksepte jwe pou mwen lè w bloke an Ayiti. Ou t al deplase de Pòtoprens pou al jwe pou mwen Senmak avèk Meli Melo. Videyo sa yo la, nan pwochen live la n ap gen pou n montre moun yo tou. E n ap gen pou n fè moun yo tande sèten konvèsasyon Ti Kolòn pa m avèk Fantom tou poukwa pa. So, s on live ki pral vrèman enteresan but Fantom ou vrèman, vrèman, vrèman mal plase. Sa pral on bèl live timoun. So, rete branche, nou pral jwe on lòt mizik Fantom lan.